Wi, sa k rive? Depi lè m fin konpoze nevè m nan piti, m pa mache, m ret lakay la, m pran ti bout somèy, m ka dòmi. E ou menm, tout ansent jounen w nan lari? M pezib. Wi, pa sa pitit, de pa de pa fè bagay. Vide zen nan kòlèt mwen pitit, ban m zen, ban m zen. Avan yè, pandan m ap pase sou plas la, je m tonbe sou yon ti bwison pay. Oh, oh, yon ti zaboka toufe. Yon ti kreson. Cheri. Li wouj. Li kout. Oh my God. Pou m byen di w, sa se nan men m li ye. M pa ta vle l nan bra lòt moun. Oh, e vre Misty? Men ban m di w, lè m wè l la, mwen deprese. M pa gen tan pale ansanm avè l. Men se yon moun ki pou ede m chèche kontak li. La cheri. Konnen w ka jere m ti zen sa. Jere l pou ou. Epi aprè, bon m di w m pa pale avè l, m te prese, m pa gen tan. Depi li ban m non l, nou repale ankò, m ap di w tout bagay. Ok cheri. Epi aprè, di m non, sa k rive menm? Kòman mennaj ou ye? Mennaj la la pitit la ban m pwoblèm. Oh oh, kòman pwoblèm nan? Sa k pase? M pa konnen non, m pa konn se kèk fanm li wè nan lari a. Li vin renmen plis pase m paske li vin wè m pa mache jan m te konn mache avan bagay sa yo pitit. Oh, malere a chita bay pwoblèm li ta ban m. Depi w wè li soti rantre la m ka di bebe ou manje oh! Li moute. Mezanmi! Depi yo gen lòt fi ou konnen, e toujou konsa. Pa di m pitit, m gen pou m kenbe l. Oh! Ou konnen w di. Li menm mwen m ap ede w kenbe l pitit. Cheri, lè w konnen lè w gon ti dirisan pay nan men w, pa lage l konsa. Ebyen konsa ti kreson m di w mwen an m ta vle l nan men m. Ebyen cheri, depi wè m pa kache di sa mesi depi m kontre avè l m renmen l li ap pale mwen.